Sou kesyon manifestasyon an, e senatè, e ou nan peyi a, pa vre? Ou ka tande menm jan avè m plenyen yo k ap fèt. Pa egzanp, lekòl ouvè le 4, e depi le 4, gen omwen 5 a 6 jou lekòl ke timoun yo pèdi, notamman pa rapò avèk grèv e manifestasyon. Gen plenyen nan sans sa a. Mentnan, ou prezante w kòm yon lidè ki gen vizyon pou peyi a e ki vle vin prezidan. Èske sa pa deranje w ke gen paran ki fin fè efò pou asire lekòl timoun yo, epi kounye a la, yo gade ane a k ap pase, timoun yo pa ka al lekòl? Sa pa di w anyen? E m tande gen anpil moun ki pran sa kòm yon pretèks. Nou pa anpeche timoun yo ale lekòl. Okontrè, nou vle timoun yo ale lekòl. Dezyèmman, nan premye tan lekòl pa t ouvè a, 95 pousan moun pa t ka voye timoun yo lekòl non. Jodi a, pandan m ap pale la a, sou ekran Tele Metropole, sou antèn radyo an tou, si w fè yon kout fil, ou di moun yo rele, menm moun k ap travay nan Leta pa ka voye timoun yo lekòl non. Oubyen se kout pwen y al pran. Moun k ap travay nan faktori pa ka voye timoun yo lekòl. Majorite moun pa voye timoun yo lekòl. Se mizè wi. Wi, men kèlkepa, gon kantite ki fè yon ti efò kanmenm pou. Gon kantite efektivman. Ki fè yon ti efò. Gon kantite efektivman ki fè efò, ki ta sipoze voye timoun yo lekòl, si gen grèv, yo pa sòti. Men jodi a, m pa kwè tout peyi, Lafrans gen manifestasyon pou kesyon bidjè. Paragwe te gen manifestasyon pou bidjè, wi. Bon, Paragwe, pèp la oblije anvayi palman an. Men sepandan, an Ayiti, nou pa rive la. Kisa nou di an Ayiti nou menm? Ou gon bidjè, bidjè sa a, se yon krim pou peyi a. N ap rive sou bidjè a aprè. N ap rive sou bidjè a. Men sepandan, pou kesyon manif yo, m pa janm kwè gon manifestasyon ki voye wòch anndan lekòl. Wi, men enpak la li gen sou lekòl. Lè lari a cho konsa, eksetera. Tankou pa egzanp Okay, nou te wè li, gen manifestasyon, lapolis bay gaz, timoun pran gaz, eksetera. Donk paran yo santi yo leze. Lè grèv ap fèt, paran pa ka mennen timoun lekòl, sa pa ranje l. Mentnan, ou menm, pa egzanp, ou se yon paran, imajine ke ou se yon paran, èske ou kite timoun ou pran lari lè gen kalte mouvman sa yo? Pitit mwen ale lekòl. Paske m gen timoun isi, m gen timoun lòtbò. Jodi a, kisa k pase? M pa kwè yon paran, pa rapò yon manifestasyon ki pral fèt, ki pral pase sou Dèlma, pou l anpeche, sa ka anpeche timoun nan ale lekòl. Gon psikoz. Jeneralman, mwen menm kòm jounalis, m konnen lè gon manif ki anonse, ebyen, ann rezoud pwoblèm nan yon fwa pou tout. Sou antèn Radyo Metropole, sou ekran televizyon Metropole, nan emisyon ki rele Le Point, m panse ke maten an, fòk paran yo, yo voye timoun yo lekòl. Sèl bagay paran yo, m ap pale avèk nou. Nou gen 2 chwa. Oubyen nou di, n ap voye timoun nou lekòl, lè timoun yo fini, kisa yo pral fè? M ap pale avèk nou maten an. Paske mwen menm m temwen. Mwen enjenyè, mwen ekonomis k ap fè taksi moto nan lari a. Jodi a ou pa ka fè taksi moto ankò. Paske yo mande pou yo peye 12 000 goud oubyen 13 000 goud pou lisans, alòske yo te konn peye 1000 goud. Lòt opsyon yo te gen ankò, se ale Chili. Yo pa ka ale jodi ankò. Paske yo te konn bezwen 320 dola pou fè yon lisans, jodi a yo bezwen 19 000 goud pou fè yon lisans. Sa vle di kisa? Jodi an tou, nou menm, paran yo, se moun klas mwayèn nou ye, se ti machann nou ye. Di m ki avni nou? M ap pale avèk nou, pa rapò sitiyasyon sa a, m tande gen de moun ki di sa tou, kisa n bezwen? Nou bezwen chanjman pou Ayiti. Lè jodi an, sitiyasyon nou twouve nou ladan la, pa gon moun ki vini pou pote amelyorasyon ladan l, men gon moun ki vini, olye ke l pote amelyorasyon pou peyi an, men se kenbe l ap kenbe peyi an an otaj, epi l ap kreye yon lòt sitiyasyon ki pi grav toujou. Nou pral rive sou, nou pral tounen sou chif sa yo apre poz la, senatè, fè yon ti soufri pou nou, n ap make poz la.